Bonswa zanmi m, kòman nou ye? Kòman n ap bouje? Mwen salye chak moun k ap swiv mwen sou YouTube, Facebook, Instagram, k ap swiv Blanco le Bassiste. Pa bliye, chak moun k ap swiv nou ki pako abòne avèk kanal la, mwen panse ke yo pral abòne e answit y ap kontinye ede nou pataje videyo. Byen, nou pran ti tan sa a jisteman pou ke n moutre yon moun ki pa t ko konnen sa yo rele pòte an mizik e yon moun ki te gentan konnen l deja, pòte yo te itilize an sèzyèm syèk, ansyen yo, yo te konn itilize pòte. Kisa yo rele pòte a? Pou nou chak, pou nou chak mizisyen oubyen yon moun k ap debite an mizik. Pòte a, yo fè nou konnen se yon reyinyon de 5 liy orizontal. Dakò? Se yon ansanm de 5 liy orizontal. Yo fè nou konnen, sou yo, yo ekri mizik la, pou n pa di mizik, sou yo, yo ekri nòt yo, anndan yo, yo ekri nòt yo. Dakò? Se sa yo fè nou konnen pòte a an mizik li ye. Pòte a an mizik, an brèf, c'est la réunion des cinq lignes horizontales sur lesquelles ou entre lesquelles on écrit les notes. Dakò? Pa gen pwoblèm, n ap pouswiv. Yo di nou nan mizik, li egziste 7 nòt prensipal, pou n pa di do, re, mi, fa, sòl, la, si. Dakò? Yo egziste nòt sa yo an mizik. Mwen gen yon grafik devan m nan la, ki se yon grafik ki se yon pòte. Men pòte sa a genyen 11 liy. Dakò? 11 liy yo te konn itilize nan tan lontan. Men, jounen jodi, yo itilize 5 liy. Dakò? Pòte 11 liy nan, men kòman l te ye. Pa egzanp, mwen genyen kle de fa la, ou deja konnen kle de fa li menm, sa k kle, kisa k yon kle? Kle a li menm, se yon siy ki pèmèt ke mwen gen tèl nòt, tèl nòt sou pòte a. Dakò? An brèf, si m pa gen kle, mwen pa gen pòte. Ya, pa gen pwoblèm, mwen gen kle de fa la. Apati de kle de fa la, ki sou liy sa a, yo fè m konnen lè kle a plase sou yon liy, liy nan tou pòte non kle a. Ya, mwen genyen kle de fa ki sou liy sa a la, dakò, kle de fa, li sou katriyèm liy nan la, ebyen, mwen genyen liy sa a ki rele fa. Dakò? Apre fa, mwen genyen m ap jwenn, apre fa m ap jwenn sòl. M ap jwenn sòl. Apre sòl, m ap jwenn la. Apre la, m ap jwenn si. Ebyen, answit, answit, deswit, deswit, n ap moute. Dakò? Apati de fa la, m ap jwenn tout lòt non yo. Tout lòt nòt yo ki k ap pouswiv. Pa egzanp, mwen gen do, apre do, mwen jwenn do dyèz. Apre do dyèz, do avèk do dyèz se 1 demi ton. Do avèk re se 1 ton. Mwen genyen re, mi, fa, sòl. Deswit, answit, m ap jwenn tout nòt yo. Mwen genyen kle de sòl la. Kle de sòl, apati de sòl ki sou liy sa la, mwen ka jwenn tout nòt ki vin ni avan ou ni apre. Dakò? Answit, mwen gen kle de do la. Kle de do, m ap jwenn kle de do la ki sou liy sa, ebyen liy nan deja pòte non do a la. Liy nan deja rele do. Mwen panse, apre ou fin gade videyo sa, pòte yo te konn itilize nan tan ansyen, avèk kisa k pòte a ye, w ap pouswiv avèk mwen. Pa bliye, an brèf, pòte a se la réunion des cinq lignes horizontales sur lesquelles ou entre lesquelles on écrit la musique, oubyen pou n pa di les notes. Dakò? Apati de pòte a, ou pral konnen nòt yo apati de kle a osi. Mwen gen kle de fa, kle de sòl, kle de do. Dakò? Yo prèske pa itilize kle de do pou moman kounye a. Pa bliye, bas la li menm li jwe an kle de fa. Kle de sòl la, w ap jwenn li plis pou lòt enstriman yo. Mwen panse n ap pouswiv plis nan yon lòt videyo. Tchaw!